Avèk Zen Ayiti, avèk dyaspora yo ki ba nou kay sa a, n a koupe l pou nou aprè. Ok. Pa gen la, jodi a la, ou antre lakay ou, m pa konnen avèk ki kè kontan e ou antre lakay la jodi a la, sa se chèz ou pote pou ou, dekorasyon. Donk, lè n te vin la, nou pa t wè anyen nan kay la, pa t gen kay. Ditou. Ou kontan? Ah, m kontan anpil. Gade, tèlman m kontan, gade ki chèz m gen lakay mwen kounye a, ou wè. Bèl chèz m gen lakay mwen, m pa gen chèz bwa, nou mete pou mwen. Mèsi, papa. Mèsi, papi. Mèsi. E pou Bondye beni w, frè m. Donk, sa se chanm nan. Donk, lè nou te vini nan kay la, nou pa t wè kabann, tout sa, dak kote nou te a, se premye pikèt ke nou te wè. Men sa se, an gen nan kabann nan. Wi, mèsi, sa e kabann mwen, m fon ti moute. Wi! Wi, mèsi Jezi, mèsi, mèsi Papa Ronald, mèsi Papa Bergman, mèsi pou tout moun ki voye pou mwen, mèsi pou moun ki achte kabann nan pou mwen. Mèsi zanmi m yo, m kontan. Kontan wi papa. Men yon sèl bagay, ou konnen ou deja genyen 4 timoun. M pa ta swete ou fè gen kay ou gen kabann pou w kontinye ap grennen pitit toujou. Donk, fè timoun se yon byen, men lè w fè l ou pa ka okipe l tou, se pi gwo mal pou fè timoun. Ou wè sa k gen jodi a, tout nèg ou wè ki antre nan gang, ki kenbe zam, Petèt sa ka rive paran yo te fè yo pa t gen mwayen oubyen yo pa t vle mete lekòl. Men si w fè timoun yo, ou pa ka mete yo lekòl, ou pa ka ba yo manje, sa yo bezwen ou pa ka ba yo l, se pi gwo mal. Lè sa, lè yo antre nan yon bagay, ou p ap ka di yo pa antre. Donk, gen mwayèn nan, m ta sipoze mennen w kay yon doktè pou kapab kanmenm fè w pran planin paske Ou gen 4 timoun deja bagay yo pa bon ke sa ok donk pa panse pandan ou gen kay ou la se grennen timoun se yon mwayen pou viv an pè pou viv alèz avèk timoun ou yo e an sekirite ok. Bonswa tout moun, sa pral depan de lè ke nap gade video sa. E nou vle di yon salitasyon espesyal avèk media ki prezan la. E nou salye de fason espesyal egalman dyaspora yo, frè nou ak sè nou yo ki nan dyaspora. Donk ki pa ka la fizikman men ki la avèk kè yo. E jodi an se yon jou ki trè espesyal pou nou, yon jou ki make lanmou, dignite avèk espwa. E prezans nou isit lan se pa t yon bagay ki te fasil ditou, men se Bondye ki te voye nou nan zòn sila a pou n te pote soutyen avèk Magina Nelson ki t ap viv nan yon sitiyasyon kritik. E kay sa n ap gade la, se pa yon kay ki fèt sèlman avèk blòk e siman fè, men se yon prèv solidarite e se yon prèv tou ki moutre ke si nou met tèt ansanm, nou kapab reyalize anpil bagay. Donk, m ap fè plas avèk PDG an ki kapab esplike nou de fil an egi kòman sitiyasyon an te ye e kisa ki mennen nou la jodi a. Mèsi Bergman. M salye tout konfrè medya an liy ki prezan avèk mwen jodi a nan moman espesyal sa. Donk, dèfwa, m konn poze tèt mwen kesyon, èske sa m fè a se yon bagay, èske se mwen ki reyalize l? E, mwen pou m la fè m kay. Men, m pa gen lajan, men kote m jwenn kòb pou m fè sa m fè la? Donk, rankont mwen ansanm avèk Magina Nelson, se pa te yon bagay ki te planifye. M pa t konnen l, m pa moun bò isi a. Se te premyè fwa ke m t ap fè zòn bò isi a. Donk, mwen ansanm avèk konfrè sa, se zanmi mwen depi long dat. Epi te gon, te gen yon nèg, pitit li te sot Pòtoprens avè l, sot swadizan vin jete l bò isi a. Epi l t ap fè m pale sa, m te di, bon, nou ka al gade e si n ka pote yon sekou ansanm avèk li, nou kapab fè l. Epi lè n vini, a mon gran etonman, pou n al kay nèg la, Se te lòt bò a, kote nou wè nou kite moto yo, pou nou panse l te ye. Men, yo vin travèse avè l pi wo. Sètadi, pou m rive kote nèg la ye a, m oblije pase bò isi a. Lè m ap pase bò isi a, mwen te wè yon ti madanm ki te pye atè avèk 2 galon nan men l li te prale nan rivyè a. M te poze tèt mwen yon kesyon. M te di, èske m ka adrese li pou m fè yon ti pale ansanm avèk li? Paske jan m te wè kay la ye a, jan m te wè l ye a, m te di, èske li pral dakò? Paske se pa yon bagay ke m konn fè. Mwen konn toujou fè sosyal, men m pa janm poste bagay ke m fè e m potko janm rive nan yon ka konsa. Donk, lè m ap tounen, m wè dam nan, m di, bonswa madam. Li reponn mwen, m di, èske m ka fè yon ti pale ansanm avèk ou? M di, èske se ou menm k ap viv la? Li di, wi, se mwen k ap viv. M di, o! M di, ou pa gen mari? Li di m gen mari. M di, konbyen pitit ou gen? Li di m gen 4 pitit. M te mande l tou èske m ka al gade anndan. Donk m panse videyo sa m ap pataje l ansanm avèk nou pou n kapab wè kòman sa te ye. Se kòmsi pou moun ki konn gade poul, ka di kalòj, e kòmsi lè w ap antre anndan sa se yon kalòj konn poul yo konn santi yo nan yon bon andwa ke kay sa. Donk lè lapli tonbe, dlo lapli ap tonbe paske se yon kay ki te kouvri avèk tach, men tout bwa ladan l yo te pouri. E li te klise avèk klis, e bay bwa, m pa konn ki bwa, se bwa palmis, men yo te fin pouri. Lè dlo, lè gen lapli, se kòmsi dlo ki soti sou do kay la, li antre anndan kay la, epi anndan sa te gen yon labou tou. Sa k pral touye m, se lè m antre nan chanm nan, yo di m, lè m mande kisa ki la, yo di m se yon kabann kote timoun kouche. Kabann nan se 4 pikèt, m te wè 2 tach te mete sou li. M di, oh, sa se kabann kote moun ap dòmi. Donk lè m antre anndan chanm pa l la menm, e te gen anpil labou, kabann li an se yon tapi, yon tapi li ouvri sou kabann nan pou pa mouye, avèk tout labou yo. Lè m pase pa dèyè a, e sitiyasyon tèlman te difisil pou li, lè w gade yon seri de, bon, pou lè lam poko pare, yo konn di se jèn ekri. Men sa, m pa t ka di sa se jèn ekri, paske pou jan m te wè yo a. Men kanmenm yo te manje li. Lè m te fè videyo a, mwen te adrese avèk nenpòt moun ki ap gade videyo a. Moun ki gen 50 goud, ki gen 100 goud, yo kapab voye l sou nimewo mwen, MonCash, epi m ap fè l rive jwenn yo. Bon, a tout m fè sa, m pa t panse ke m t ap rive nan yon pwen konsa. Paske fè poste videyo a, pa t janm wè moun ki rele m, ki fè anyen. Donk, mwen te oblije fè premye pa mwen ansanm avèk zanmi mwen. Nou te fè pwovizyon pote pou Magina. Bon, imedyatman ke nou te fin fè pwovizyon pote pou Magina, ansanm avèk fanmi an, la kòmanse gen moun ki ap kontakte nou. E, ou wè, aksyon sa ki fèt jodi a, se pou montre avèk solidarite, pa gen anyen ki enposib. E sa nou wè Ariana sot fè an Afrik la, se prèv solidarite, inyon. Men se sa tou ki bay Magina ka li a jodi a. Donk, bagay yo pa t fasil. Bagay yo pa t fasil. Sa m pa fè pou tèt mwen, m oblije fè l pou Magina paske m te pran yon angajman. Dèfwa konn gen moun ki ekri li di m ap bay patisipasyon m wi. Aprè sa, m di l ok. Lè mwen rele li, lè mwen ekri l, ou m ta rele l, swa l pa pran, swa li li mesaj mwen, li pa fè m repons, oubyen lè m rele l tou, li pa pran apèl la. Alòske li menm ki te kontakte m. Donk, jodi a m santi m kontan lefètke m ap remèt Magina kay sa. Donk, nan sitiyasyon ke m te pran l, m te wè l, m panse mari a, paske lè m t ap pase la m pa t jwenn mari a. Ou konprann? A mon grann etonman, m panse l pa t gen mari. Ya, paske pou jan m te wè l ap viv la, m panse nou menm tou, nou pral gade videyo a, entènot ki ap gade entèvyou sa tou, yo pral wè kòman sa te ye oparavan. Men m panse l pa t gen mari. Men, e, an aprè n t ap vini, m di w al gen mari. Bon, Marina, m panse ou pral gen piblik la pou salye tout moun ki te voye patisipasyon yo pou fè ou gen bèl kay sa a bò isi a. Son, jan nou wè l la, li genyen 30 lane. Donk, se yon plezi pou nou la jodi a. Nou ka remake valè moun ki fè deplasman pou vin gade w, pou vin wè w. Paske yo t ap plenyen, yo t ap di kilè y ap resi wè Marina nan yon son. Donk, Marina, kòman w ye e kòman w santi w jodi a? Paske wè w la. Bon, avan m di sa m ap di a, m gon ti kè chan fò m ka chante l. Tèlman m santi m an jwa, tèlman m santi m kontan. Pou kote m soti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t gen espwa ou leve tèt mwen. Mèsi Jezi, mèsi. Pou kote m soti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t gen espwa ou leve tèt mwen. Mèsi papa Ronald. Pou kote m soti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t gen espwa ou leve tèt mwen. Mèsi papa Bergman. Zanmi m yo, m di nou tout mèsi ki vin gade m. Epi jodi a, elas, m pa ta ka di w kòman m kontan. Se si w ta anndan kè m pou w te wè ki sitiyasyon m t ap viv. Sa w tande mesye Ronald di w la se sa. M pa bezwen al rakonte kisa sa l di a e sa. Paske m te nan sitiyasyon bagay yo pa t bon pou mwen. Epi m di tout moun sa yo ki vin gade m yo, ki vin wè vizaj mwen, pou eta m t ap viv, m t ap mouye anba dlo lapli, gen fwa e ti tapi m met sou tèt mwen, timoun yo ap mouye. Kounye a gade bèl kay Jezi fè pou mwen, gade bèl kay papa Ronald fè pou mwen, gade bèl kay papa Bergman fè pou mwen. M di tout moun mèsi ki pa t imilye m, ki te voye pou mwen, e pou Bondye beni nou, pou Bondye pwoteje nou, ak tout pitit nou, ak tout fanmi n, ak tout sè n, frè n. Gade kòman sa bèl, gade bèl kay, maten an yo vin la. M santi e vire m ta vire, tèlman m kontan. Gade yo menm ki fè dekorasyon sa yo, gade. Yo menm ki fè kay yo, yo vini, yo mete rido, sesi, sela, yo abiye. M wè kòman m bèl. Jodi a e jou pou m kontan, e jou pou m fete. Epi mezi moun sa wè k la yo menm ki te ban m patisipasyon yo. Epi lè m ap gade, tèlman Bondye gran. Yon seri wout lotbò sa lè y ap moute moto. Wout yo tèlman dejenere. Pou Bondye pwoteje fanmi m sa yo pou mwen. Pa kite yo fè aksidan. Ala kontan m kontan zanmi m yo. Pa dekouraje avèk sè Magina non. Men m gen 4 pitit. Timoun sa yo pou mwen tèlman y ap fè m pale. Moun sa yo e vwazinay mwen. Gen fwa lè m ap mouye m pa goutye lapli yo vin chache m pou m al lakay yo. Tèlman timoun yo degoutan m pa ale m oblije ret la. M di m ap ret la sou kont Bondye. Vrèman vre men Bondye voye moun vin retire m nan sitiyasyon. Kounye a m pa gen kabann pou m te kouche kounye a e sou gwo matla m lè w tande m kouche sou gwo matla m kouche m kontan. Ebyen sa yon bèl bagay. Mèsi pou tout dyaspora ki te voye. M pa t konn kisa nou te fè, nou te gen lajan. Mezi sa n retire yo. E pou Bondye antre tout pou nou, pou Bondye pwoteje nou ak tout fanmi nou, zanmi m yo. Mèsi zanmi m. Mèsi. Pa bliye Magina Nelson ki t ap pase mizè. Nou retire l nan sitiyasyon sa a. Mèsi. Epi lè m ap gade, lè w tande bagay yo vini. Lè w wè kay sa fin vin fèt la. Bagay yo di anpil wi anvan pou yon siman sot Leyon, sot kote l soti a pou l travèse la. Elas. A tout sa, aprè mesye sa vin la, mesye Ronald. L ap janbe dlo al tonbe nan dlo mezanmi. Dlo sot nan je l. M di, a Jezi, m kwè l ap tounen ankò. A tout sa l pa dekouraje, Bondye m antre nan kè l li pa dekouraje. M konnen l pa t ap tounen ankò wi tèlman l pase mizè. Tout mesye sa yo ankò maten an la m tande yo di a yo p ap tounen, yo p ap tounen, dlo ap rale yo desann, yo pa dekouraje yo vin gade Magina Nelson ki te nan yon sitiyasyon ki pa t twò valab epi Bondye fè l gras. Epi mesye m sa yo pou Bondye beni yo pou mwen tèlman lapli ap tonbe. Lè lapli ap tonbe, frè Ronald tonbe nan dlo. Yo ki voye pou mwen. Mèsi, pa dekouraje. M pa gen anyen pou m ba nou. Sèl mèsi m ka di nou paske nou mete m nan yon bon eta, nou ban m kote pou m dòmi avèk timoun yo, avèk fanmi m yo. Ke Bondye beni nou e pou Bondye mache avè nou, pou l pwoteje nou nan tout sa n ap fè. Kounye a ou pral tounen yon jenn ti demwazèl, nou gade pou nou wè. Hein? Nou pral tounen yon jenn ti demwazèl? Mizè touye moun sa anvan jou l. Mizè touye moun anvan jou l. Si mesye, si Bondye pa t antre nan kè mesye sa yo lè yo te pase la pou yo te wè nan ki eta m t ap viv la. Bondye te antre anndan yo epi l te voye yo pou mwen. Hein? Mèsi zanmi. Bon nou gen mesye nan sitiyasyon ke ou te ou t ap viv pou wè anndan kay ou. Bon, tèlman m kontan, m an jwa paske pou sa Bondye fè, premyèman apre sa ak mesye Ronald ak mesye Bergman pou sa yo fè pou mwen nan sitirasyon jan nou tande mesye sa yo di nou an e konsa sa ye, se yon gras espesyal Bondye fè pou mwen jodi a. Nan sitirasyon an, sitirasyon an pa t bon vre. Fanmi an, gen de pafwa mwen menm m santi m wont nan sitirasyon m te ye a, m wè Bondye ouvri pòt sa pou mwen. M di nou mèsi tout akolad zanmi m yo Bondye voye sou wout nou jodi a. M di nou mèsi anpil. M konnen Bondye ap toujou pwoteje nou pou sa nou fè pou mwen an. E konsa osi, Bondye ap kontinye mezi fanmi sa yo pou Bondye fè anyen mal pa rive nou. M di nou mèsi anpil anpil. Tèlman m santi m pa t bon men kounye a Bondye kòmanse ban m solisyon, m kòmanse m gwo m valab. M di nou mèsi a tout fanmi yo. Sèl sa m ka fè pou nou, m ap ede nou priye pou Bondye beni nou plis toujou. Jodi a kote Ronald Beaubrun te fè yon kay pou yo, li remèt li jodi a. Bon, antanke mwen menm, se pa ti kontan m kontan. Daprè jan m kontan an, sèl Bondye nan syèl la ki ka peye nou travay sa nou fè a, paske mwen m wè moun nan te nan nesesite, gwo pwoblèm, gwo nesesite pou kay yo pa t gen rezon pou yo te rete la, bon, lè tan an move, m oblije deplase lakay mwen, m chèche yo pou m al mete yo anndan kay pa m. Men se yo menm ki pa t dakò poutèt timoun nan yo enbetan, yo di yo p ap vin, y ap pase, rete yo pase mizè nan kay la. Mwen menm pou mwen menm, e pa ti kontan m kontan travay la ap fèt la. M kontan, m kontan, e nou menm ki vin travay la tou, m kontan tou, Bondye ap beni, l ap beni nou ankò alabondans. Paske travay sa, se sèl Bondye ki ta kapab fè nou fè l, jan l fèt la. E m kontan ankò, e bon, gen anpil jès ki fèt toujou. Gen k ap toujou fèt toujou, paske daprè jan Bondye kontan an, dan kontan an, m konnen Bondye kontan plis pase nou ankò. Ok, se sa m te ka di nou, m di nou mèsi, m di nou mèsi, mèsi, mèsi. Men kisa w ye pou moun yo? Bon, moun nan yo se yon vwazinaj nou ye. Yon vwazinay nou ye, paske yo vin la, yo vin jwenn mwen la, nou vwazinay, nou rankontre ansanm, kòmsi m ta di w, menm lè nou gon dlo frèt nou bwè l ansanm, anfen, anfen m pa ka di nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, lè gade pa pran l de de pou mwen fè fas ankò. Tanpri, tanpri. Madame Marie Cantave, men travay la, mèsi anpil pou sipò. Madame Edeline, tout moun ki kontribiye nan travay la, mèsi anpil.